Fanmi TikTok, reyalize pi gwo bagay Bondye fè pou ou yo, se bagay ke ou pa menm okouran de yo. Paske bagay ou pa okouran de yo a, yo pi gran, yo pi fò ke sa ou okouran ke Bondye fè yo. Paske gen kèk fwa w ap dòmi, ou te dwe mouri, epi Lesenyè li menm li lan konba pou ou kont lènemi, pou ènemi an pa atake w. Gen kèk pwazon yo te dwe ba ou, amèn, men Lesenyè fè an sòt ke lè manje sa antre anndan w, amèn, li pa anpwazone sante w, amèn, alelouya. Youn nan bagay ki enpòtan, amèn, a chak fwa yon maladi ta dwe grandi anndan w, ta dwe anrasine anndan w, men Lesenyè li menm, li, amèn, li beni w non nivo, li fè an sòt ke, amèn, li brile tout fòm de maladi ki te ka reveye lakay ou. Yes. Se bagay ke ou pa okouran de yo a, pou di Bondye mèsi plis. Senyè, mèsi pou sa w fè pou mwen ke m pa okouran ke w te fè l, yes. Mèsi pou chenn ou kase pou mwen ke m pa okouran ke w te kase l, yes. Mèsi pou montay ou brize sou lavi m ke m pa okouran ke w te brize l pou mwen, amèn. Mèsi Sentespri de Dye, amèn, pou tout sa w fè pou mwen dans les lieux secrets ke mwen menm m pa okouran ke w te fè bagay sa yo, amèn. Ou merite glwa, ou merite louwanj, ou merite adorasyon, ou merite remèsiman, aksyon de gras. Paske gen yon pakèt bagay Bondye fè pou ou dans l'invisible, amèn. Ou menm ou di Bondye mèsi sèlman pou sa w wè. Ou di Bondye mèsi sèlman pou sa w te mande l li ba ou, amèn. Men aprann di Bondye mèsi pou menm sa l fè ke ou pa t okouran ke Bondye te fè l. Paske sa l fè ou pa okouran yo pi gran ke sa l fè ou okouran yo. Paske gen yon pakèt bagay Bondye ap fè pou ou, gen yon pakèt konba Bondye ap mennen pou ou, amèn, alelouya. Ou menm ma soeur, mon frère, ou pa okouran de yo. Bondye merite glwa pou sa. Bondye merite lonè, louwanj pou sa. Senyè Dye fidèl, m di w mèsi pou moun k ap gad TikTok sa. M di w mèsi pou tout sa w fè pou lavi l, pou fanmi li, ke li menm li pa okouran ke w te fè l. Alelouya. Mèsi Sentespri de Dye pou lavi moun sa, ke Bondye beni w. La Bible dit clairement, le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'en emparent. Yon chwazi de Dieu se yon moun apa pou Bondye. Se yon perle rare. Se yon ka patikilye kay Bondye. Pa kite lènmi an distrè w par des choses ki anpeche w avanse lakay li. Paske puiske w son aple de Dieu, ou son pèsòn ke, amèn, le ciel gen gen zye sou ou. Le ciel ap gade w. Paske yon chwazi de Dieu pa n'importe qui. Yon chwazi de Dieu li pòte nan li la libète, li pòte nan li l'amour, li pòte nan li la paix. Alò si w se yon chwazi de Dieu, ou dwe pran wòl ou a kè afen ke w itil Bondye. Ah, m pa konn si w konn mizik ki di Jesus you love me too much oh, too much oh, too much oh, excess love oh. Jezi renmen w anpil se sak fè li chwazi w. Jezi Kris renmen w anpil paske si l pat renmen w li pa tap chwazi pou w antre lakay li. Kite Bondye itilize lavi w. Kite Bondye itilize moun ou ye a afen ke amèn dè moun jwenn la libète. Donk si vrèman ou son chwazi de Dye ke Bondye li menm amèn li kraze brize tout sa ki anpèche w avanse nan èv li. Ke Bondye fè w vin yon ouvriye pou li o non presye de Jezi Kris. Mwen deklare dan le non de Jezi ke tout sa k te kanpe devan w ki anpèche w itil Bondye, ki anpèche w rete nan pozisyon kay Bondye, dan le non de Jezi Kris mwen plonje yo anatèm. Mwen plonje yo anatèm, yo san zefè nan lavi w. Si w kwè l ke w kanpe pou Bondye, ke w revòlte kont tout bagay ki te ka sou wout ou santi ki fè w pa ka jwenn la prezans de Dye, ki fè w pa ka itil Bondye jounen jodi a nan lavi w, afen ke ou pran levanjil o serye, afen ke ou pran kwa w e pou w pote l sou do e pou w mache, paske Dye ap tann ou, paske w son chwazi, e Bondye fikse zye l sou ou, piske w son chwazi, donk Dye ap gade w, alelouya, e l ap tann ou nan èv li o non de Jezi Kris, alelouya.